Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Judith. Jodi a mwen pote pou nou yon iced tea oubyen te glase ke mwen fè avèk chou black, ti bonm, epi fèy melis. Si nou pa jwenn fèy melis, nou ka ajoute sitwonèl. Sa a se fèy chou black la ki la a. Mwen pral netwaye l paske yo toujou gen ti foumi ladan yo. Asire ke nou retire tout ti foumi yo, nou pran ti flè yo paske se li sèlman nou bezwen. Lè n fini, sa mwen pral montre nou la, sa se ti bonm nan avèk fèy melis la. Fèy melis la avèk sitwonèl se menm espès yo. Si w pa jwenn fèy melis ou ka ajoute sitwonèl ladan li, se yo gen menm sant. N ap lave yo byen lave, men yo, ti bonm nan ak sitwonèl la n ap byen lave yo epi n ap mete yo bouyi. Pandan l ap bouyi, men li, gade byen, pral mete l bouyi. Epi pandan l ap bouyi, nou pral lave flè chou blak la. Lè nou fin lave l byen lave, nou ajoute ti sitwon ladan l pandan n ap lave li. N ap asire ke nou byen lave li. Epi te sa nou te mete bouyi a, n ap etenn dife a anba li. Epi n ap ajoute flè chou blak la ladan l ke n te gentan fin byen lave. N ap toufe li pandan 15 a 20 minit. Lè l fin fè 15 a 20 minit, n ap dekouvri l pou li frèt. Men li la, men li, mwen fin ajoute li. Epi m pral kouvri l pandan 15 a 20 minit. Aprè sa n ap koule li. Lè l fin frèt, epi kounye a la nou pral ajoute sik avèk sitwon, ji sitwon. Sa pral depan de ki kantite avèk ki valè sitwon n ap bezwen. Mwen menm, sa m ap montre nou la, li pa twòp, mwen ajoute on grenn sitwon sèlman. Nou mete sik dabò, epi sitwon. Mwen m te fè yon erè, mwen te mete sitwon avan, men se sik dabò, epi sitwon. Men ni lè nou fini avèk li, nou konnen ke n ap mete l nan frijidè paske se yon te glase oubyen iced tea. N ap mete l nan frijidè oubyen nou ajoute glas, si nou pa gen frijidè, nou ajoute glas. Epi li vrèman, vrèman rafrechisan, n ap trè renmen li. Si nou kòmanse bwè li, nou p ap mande rete. Sitou nan moman chalè sa la, trè bon epi li natirèl. Nou pa gen pou n sòti ap al dèyè te glase oubyen iced tea atifisyèl nan lari, sa vrèman natirèl. Mèsi dèske nou te gade videyo m nan, m ap mande nou pou nou abòne sou chanèl mwen an. Pataje videyo a pou mwen. Epi pa bliye ban m yon like avan nou ale. Mèsi anpil. Bye!